Salut tout le monde. Spesyalman fanatik mwen yo. Tout moun ki renmen Lyon yo. E m fè ti videyo sa, se pou m ka touche yon pwen m twouve kòmsi ki k ap trakase depi kèk tan. Pou m byen di nou, se premye fwa e dènye fwa m ap pale sou sijè sa. Se yon mesaj m vle pase. Kisa mesaj la ye? Men kisa l ye. Se yon mesaj ki adrese vè Ricardo Nelson, antre parantèz, Strong. M twouve l lojik pou m fè ti videyo sa, se paske a lavni, lè timoun Strong yo gran, Paske y ap aprann kanmenm ke m renmen yo anpil. Y ap wè sa. Donk, asireman yo ka mande m, yo ka di m Ernst, oubyen yo ka di m patnè, paske se konsa yo rele m. Sa rive souvan lè timoun nan ba w yon non lè l piti, lè l grandi, li toujou kenbe menm non an. Donk, sa ka rive, olye yo di Ernst, yo di patnè. Donk, sa ka rive lè yo vin gran, yo di patnè. Kòm ou renmen nou anpil, donk kisa w te di nan dosye afè manman m ak papa m ki pa vle met tèt yo ansanm pou byen yo? Donk mentnan la a, fò m gen repons pou m bay. Imajine w si m al di yo, m pa t janm te di anyen non. Yo pral di non. Si w di w renmen nou, E nou wè jan w renmen nou. E mentnan, kijan w pral fè eksplike m, oubyen eksplike nou, ou pa t fè okenn entèvansyon pou chache yon antant antre papa nou ak manman nou, pou nou menm nou ka respire pi byen, pou nou menm nou ka jwenn yon lanmou tou lè de kote, paske kit nou vle nou pa vle l. Ricardo Nelson, antre parantèz Strong, se papa Rita Lisa. Kit misye pa t renmen yo ou pa, Kit misye pat okipe ou pa, il reste papa Lisa avèk Ritz. Donk mentnan, pa gen anyen nou ka di, nou ka fè pou nou moutre Strong move, kòmsi se yon move moun, se yon bèt nwa. Nou te mèt deplwaye tout efò k gen nan mond lan pou nou moutre Strong se yon bèt nwa, se yon move papa. Tout efò sa yo, sa ap an ven. Nou konn poukisa? Paske kou timoun yo gran, y ap di, Manmi, kot papa m? Paske, menm lè m te pran yo depi yo gen yon mwa depi yo te fèt, lè yo gran, y ap fin, ap gen yon espas tan, y ap fini pa konprann ke mwen pa papa yo. Y ap fini pa konprann ke se pa mwen ki mete yo nan vant manman yo. E nou menm tou si nou ta fè erè sa lè yo vin gran pou nou pa ta mete yo okouran ke men kiyès ki papa, ki vrè vrèman papa yo, ki mete yo nan vant manman yo, jou yo ta vin dekouvri sa pou kont yo, y ap rayi nou. Paske nou kache yon verite. Donk mentnan, men sa m vin di la. E youn nan rezon ki fè m pa ni ekri e Strong an prive, m te ka fè l. Si m te jwenn nimewo Strong, bagay ki pi fasil, m te ka jwenn nimewo Strong. E si m vle jwenn avèk Strong fas a fas, bagay ki pi fasil. M te ka toujou kontakte l sou Instagram, sou rezo sosyo. Men m di kèt, kontakte Strong sou rezo sosyo, li ka toujou panse se yon pyèj. Jwenn nimewo Strong, rele Strong, pale avè l sou WhatsApp, li ka toujou panse se yon pyèj. Chache wè avè l fas a fas m al pale, pran telefòn m ap pale avè l, li ka panse se yon pyèj. Se youn nan rezon ki fè m chwazi fè videyo sa a pou m poste sou tout paj mwen. Pou misye ka gen yon maksimòm dasirans pou l pa panse se yon pyèj. Donk, men kisa mesaj la di. Ricardo Nelson, antre parantèz, Strong. Monchè, kit ou leve kò ou frape l atè, kit ou di sa w vle, ou fè sa w vle, wè lè lè a rive patnè m. W ap frape. E pa pa moun non. Anfèt, se pa moun, men se pa kòmsi lòt moun ki pral fè w bagay mal non. W ap frape pa timoun yo. Konn poukisa? Yo pral di w, papa, wi, ou te nan kont a manman m, nou pa bezwen konn sa, sa pa gade nou. Jan w te ka antann w avèk manman nou, ou mete nou nan vant li, li pouse nou an. Ou sipoze chache yon mwayen tou pou w antann avè l pou byen. Pou demen nou. Donk, mon ami, si se yon ego ki twòp pou ou, mete l de kote. Si se yon ego ki twòp pou Fednaelle, ke Fednaelle mete l de kote. Paske pa gen yon ego ki ka twò gwo, ki gen plis enpòtans ke pitit ou. Ou wè mwen, patnè m, si Ruth Anissa. Se mwen ki te mete w anndan vant Fednaelle. M ap pare w lajan Fednaelle pa ta ka entèdi mwen yo. Trust me bro. Se swa m te mouri, oswa mwen wè timoun yo lè m vle. Le sang appelle le sang, patnè m. Mwen m chwazi pale nan dosye sa e se ap premye fwa ni dènye fwa m ap pale de li. Mon ami, met gason sou ou. Mete gason nan tay ou. Dayè si w bezwen wè timoun ou yo, Fednaelle pa ka enpeche w wè timoun ou yo. Non, non, li pa ka enpeche w men. M pa konnen èske se ou menm ki pa t vrèman gen anvi wè timoun yo oubyen pase tan avè yo ki fè nenpòt ti bagay kòmsi fò w panse w ka pran distans ou. Non, ou pa ka pran distans ou paske ou se papa timoun yo. Kijan w fè konprann ou papa yo pral pran distans? Non. Bal pèmèt ap tire yo di w pa vini, ou sipoze vini. Manman pitit la te mèt di sa l vle a bouch li. Ou pa vin pou manman w, w ap vin pou pitit la. W ap vin pou pitit la. Donk, m ba w tò nan sans sa a, m ba w tò. Diferans ki gen antre gason ak fi a se sa l ye wi. Se diferans ou pa fè a li ye. Men ki diferans ou pa fè? Fi, nenpòt bagay pa nike l. Ou dakò avè m? Fi, yo renmen kaponnen, men moun gason pa renmen kaponnen. Nenpòt sa manman timoun yo ta di w, sa pa ka enpeche w pa vin wè timoun yo. M garanti w, si w vin devan baryè lakay la la, ou frape w mande pou timoun yo. Come on man. Pa gen moun ki ka enpeche w wè yo. Mwen menm, espesyalman, si w ta vin frape w mande pou w wè yo, nenpòt moun nan kay la ki ta di w ou pap wè yo, fò moun sa ta pase sou fyèl mwen dabò pou l pa ta kite w wè yo. Konn poukisa? Ou gen dwa wè yo. Paske yo se pitit ou. Yo se pitit ou, frè m. Si yo soti gran prezidan, prezidan, trust me bro. Ou pa di se pitit Ricardo yo ki devni moun sa. Konsa tou, si yo soti move moun, ou pa di se pitit Ricardo. Èske w wè kote li avè m avè m? Prezans ou nan vi timoun yo enpòtan. Mon ami stop avèk bagay rezo oh si se kòmsi ou panse si se ou vin mande yo ka di w song al frape pòt kafe dèyè la lion al bese figi l what the fuck bro ou te bese figi w pou pitit ou man vin wè timoun yo bòs vin wè timoun yo patnè mande pou yo bon m pral mete w klè si Se wè avè Fednaelle ki pwoblèm nan. Ou pa vle wè avèl, ou pa vle pale avèl ki pwoblèm nan, pa gen pwoblèm. Chache yon entèmedyè. Bò kote pa nou, n ap chache yon entèmedyè. Fednaelle ap chache yon entèmedyè. Konn sa sa vle di? Vle di ou p ap bezwen nan kontak dirèk avèk Fed. Donk se entèmedyè pa w la ki pral antre an kontak avèk entèmedyè Fednaelle la. Lè w bezwen yon bagay, ou bezwen di yon bagay ki gen rapò ak timoun, ou bezwen fè yon bagay ki gen rapò ak timoun yo, w ap pase pa entèmedyè pa w la. Entèmedyè pa w la ap kontakte entèmedyè Fednaelle la. Donk ou wè li, la nou youn p ap kwaze a lòt vre. Si nou pa vle. Tout bagay ap mache kòm sou dè. Bon, pou m pi klè avè w, m pa nwi. Baz, m pa nwi. Depi w bezwen wè timoun yo, ou mèt kontakte m. Ou mèt kontakte m. M ap disponib. Si se yon jou nan semèn nan chwazi pou wè yo, m ap disponib pou m fè w wè yo. Men, p ap kite w nan men w pou w vire ale. Klè. Nan moman w ap avè yo a, m ap la. Paske w fè yon gwo erè, m pral di w ki erè w fè patnè m. Premye erè w fè, lè w gen pitit avèk yon fi ou pa avè l, ou wè nèg ki nan vi fi a, mwen wè nèg tankou m sa m t ap fè yo mwen m ap di w. Ou wè si m te ou, m gen pitit avèk yon fi m pa avèk fi a, ou wè nèg ki pral nan vi fi a, trust me. Pou nèg sa pa bon patnè m, fòk nèg sa pa ta vle. Sa m vle di pa la? Men sa m vle di. M vle di, afòs ke se nèg sa k ap veye sou san pwòp pitit mwen, yo konn dòmi, yo konn leve yo. Lè yo gen tèt fè mal, yo konn sa yo renmen. Paske se avèk nèg sa y ap grandi, nèg sa ap konn plis bagay de yo ke mwen. Donk nèg sa ta oblije patnè m. Fòk li pa ta vle, menm pou l pa ta patnè m. M t ap kreye yon espas tan, mwen avèk nèg sa a, pou nou di tèl jou, tèl jou, nou pral pran yon ti gwòg ansanm. Tèl jou, tèl jou, sa se jou pou n soti a timoun yo. M t ap pale a nèg sa de tèl sòt pou m di, monchè, ann ouvè yon kanè bank a de pou timoun. Ou se bòpè yo, ou se papa yo. Si w chwazi mete 10 pou mwa sa a sou kanè pa yo, kòm mwen menm antanke papa yo, m ap mete 20. Menm lè w te ka met plis pase m, si w ka met 10, met 5, m pa ni non. M ap di ok, ou gen plis mwayen ou mete 10, bon, m ap fè efò mete 5. M t ap fè nèg sa patnè m, se erè sa w fè baz. M p ap di w pa entèlijan non. As, men ou parèt yon nèg ki entèlijan. Si yon nèg di Strong pa entèlijan, pa gen tèt, bon. Se paske gen bagay ou di, gen bagay ou fè, men ofon ou gen tèt. Ou gen tèt. Donk, M pap di w pa entèlijan, m pap di w pa gen tèt, men ou fè yon erè. Baz, ou pa ka di pa gen yon lè w wè m ou salye m m pa reponn trè vag, trè nice. Donk si ou pa chwazi fè m patnè w, se ou. Si olye ou chwazi kolabore avè m pou byen timoun ou chwazi ban m frap sou rezo, sa se ou. Mwen, tout moun te ka wè, m pa t janm te konn ba w frap sou rezo baz. Donk, mentnan se la m twouve ke w fè erè a. Donk, se la ou fè tout erè a patnè. Ou wè kwak ou banm frap sou rezo. M pa may. Ou banm frap sou rezo, m pa may. Men gon bagay pou tout moun konnen. De tanperaman, m pa nèg ki pran nenpòt bagay nan men moun. Ou fè yon bagay m ap fè w li bak. Klè? Si m pa anmègde w, ou chwazi nwi m. M ap montre w m ka nwi w. Bon m frap, m ap ba w frap tou. Men mentnan, èske lè w ban m frap, m ba w frap, èske frap sa yo pi enpòtan ke timoun yo? Non. Ou genlè panse si w di m fout baz m di w mèd epi nan demen w vin wè timoun yo m ap enpeche w wè yo? Non. Se pitit ou gen dwa sa. Ou se papa l. Se akoz de ou ki fè yo soti la. Yon bagay yon moun tout moun renmen di, se manman ki fè pitit, se manman ki fè pitit. Se pa bagay sa. Pa di l konsa. Pa di l konsa. Wè yon pitit, wè depi gen yon papa, yon pitit ka fèt. Pa kont, si sèlman gen yon manman, pitit pa ka fèt. Donk, se papa ki fè pitit. Se pa janm manman jan n ap di l la. Se papa fè pitit, men manman an pouse pitit la mete nan mond. Nou la a. Paske, pou manman fè, ok, menm lè yon nèg pa moute sou vant yon fi, li ansent. Men fòk gon nèg ki ba yon spèm pou mete anndan manman an pou timoun nan fèt. Ou wè nan ki nivo se nèg ap fè pitit. Ou la. Nèg ak, yon nèg ka pa janm wè Beyoncé menm yon fwa nan vi l. Wè Rihanna menm yon fwa nan vi l. Epi spèm sa, spèm nèg sa al anndan vant Beyoncé oubyen Rihanna. Yo fè yon timoun. Ou wè kote papa k fè pitit. Se papa k fè pitit men manman pouse pitit la met nan mond lan. Donk, fòk ou bezwen papa kanmenm pou fè yon pitit. E pa kont ou ka pa bezwen manman w pou pitit. M vle nou konprann sa m di a. Brèf, E dènye tan la, teknoloji tèlman avanse, teknoloji a tèlman avanse, yo fè m konprann kòmsi gason ka pote yon pitit. Ou wè m te montre w kijan bagay yo konplike tèlman se gason ki vrèman pi enpòtan nan nesans yon pitit. Nou wè? Yo di gason ka pote yon pitit tou. Donk mon ami se la w fè erè a. Mwen menm m ap di w sa, si w vle w ka kontakte m paske sa fè m fè, ou wè m fè videyo sa? M ap poste tout kote. Pou pa di konsa ke ou pa t antre an kontak avè m pou se pa yon pyèj. Bro pa gen pyèj la patnè m. Il s'agit de pitit ou yo. Pa ka gen yon pyèj. Bon sang, ki sa pyèj sa? Donk frè m, repanse bagay yo. Si w pa ka byen zanmi, si w pa ka zanmi a Fednaelle, pa gen moun ka fòse w. Men gen yon bagay ki rele konpwomi. Ou konn pou sa moun fè konpwomi? Moun fè konpwomi pou yon bagay k ap bon pou yo toulède, pandansetan yo menm yo pa ka antann yo. Tande byen wi. Pandansetan ke yo menm yo pa ka antann yo pou yo viv, men lefè ke gen yon bagay k ap bon pou toulède, yo fè yon konpwomi. Yo di ok, m p ap fè tèl bagay, m p ap fè tèl bagay. E pa paske m vle byen avè w non, m alèz avè w non, men m fè l, se moun. M fè l pou tèl bagay. Mon ami, si w pa vle byen ak Fednaelle, sa se, franchman sa se bagay ki gade w. Ou rayi Fednaelle, pa gen pou avè l. Men gon bagay pou konnen, wè lè timoun yo fin grandi, yo pa prese konnen w ou pa t alèz a manman yo. Se pa sa k pa enterese yo. Sa k pa enterese yo se ki jan w te prezan nan vi yo, èske w te toujou la pou yo. Donk, wè pitit yo, pitit ou yo ye baz. Mwen, m wè, mwen, m wè, wè pitit pa w yo ye wi. Pa kont se mwen k ap pale avè w pou m di w, bro, please, tanpri. Repanse bagay yo. Si w pa vle adrese a Fednaelle, pa vle pale a Fednaelle, pa gen pwoblèm. Chache yon moun ki pou antre an kontak a Fednaelle. Si Fednaelle pa vle, l ap bay yon moun ki pou antre an kontak kòm entèmedyè. Mwen, m pa gen pwoblèm, depi w vle patnè m. M ap met timoun yo nan machin mwen, ou di m kote w ye, boom, m al avè w, m pase yon ti tan avè yo, nou enjoy avè yo. Sof ke m di w sa, m pa prale kite yo nan men w. M ap la. M enjoy avè yo, boom, m ale. Apre sa, m ale avè yo. Paske kit ou vle ou pa vle l, pran Ritz mete kanpe, pran Nissa met kanpe, epi ou parèt, Ritz ap konn se ou frè m. Ritz ap konnen w. Ritz ap konnen w. Ritz ap konnen w. Nissa, ki pi piti, ki petèt pa ta kouri wè se ou, men afòs ke ou se papa l, kanmenm gon koneksyon, m plis kwè l ap santi yon bagay, l ap santi kòmsi ou enpòtan pou li, l ap santi kòmsi l gon lyen avè w, byen ke l ka pa ka eksprime, eksplike kisa ki pase l kòm kouran, men l ap santi l kanmenm. Paske le sang appelle le sang, mon ami. M p ap pale anpil non, bon, m panse m pale twòp menm. Ou se nèg sèvo w ap konprann. Frè m. Pitit ou se pitit ou wi mon ami. Ou te mèt te gen 150 pitit. Ou pa ka renmen 149 ou kite yon grenn. Se wè grenn sa w kite a ou pa janm konnen se pa li k ap fè yon byen pou ou demen. Ou pa janm konn se li k ap retire w nan yon pwoblèm ki ap sove lavi w demen. Donk frè m, repanse bagay yo. Fè yon jan, pa konn sa w pral fè men, men w sipoze fè yon bagay. Ou pa ka kite timoun yo ap grandi san prezans ou menn. Ki sans sa genyen? Paske Fednaelle pa ka anpeche w wè timoun yo non menn. M plis kwè se ou ki pa gen volonte a wi patnè. Mwen m a yon fi. M ta yon fi. Menm lè ou te di ou rayi m, ou m pa pile devan pòt ou pa pran pitit mwen, bay. Se tou w ap pale. Ou pa pitit ou sèlman ou pitit mwen tou. M t ap vin devan lakay ou chak jou. E m t ap fè eskandal. M t ap mennen chèf. Tout moun t ap ban m rezon. Se pitit mwen m vle wè, ou pa ka enpeche m wè l. Donk m plis kwè se ou menm ki, m pa konn si manke volonte oubyen se yon moun ki twò dou, m pa konnen frè. Ki twò kapon, bon, m pa twò kapon. Bon, anben m pa konn sa k pase a. E si se yon moun tou k ap di w tou, pou pa vin wè pitit ou. Si se yon moun k ap di w pou pa kyè de pitit ou, fokis sou pitit ou patnè m. Premye bagay pou di tèt ou, hey, se pwòp pitit mwen moun sa ap di m pa sipoze al kote l. Fè yon jan pou wè l. Men moun sa pa renmen w. Premye bagay pou fè tèt ou, depi moun nan anpeche w wè pitit ou, moun nan pa renmen w. Pou si se yon moun k ap di w sa. M byen di wi, m pa di se yon moun non, m di pou si. Sa w konn kisa l ye deja? Non pa m se Georges Ernst. Pou si w ta panse se yon lòt moun ki nan videyo a, m klarifye sa pou ou. Non atis mwen se Lion. Mwen ka refè sa pou ou. Ou si w ta panse se lòt moun, bon, ou ka panse m gen marasa. Se mwen. Nèg ou di ou bezwen yon lyon, fòk gon moun ki strong ki pou donte l la, ok, patnè m. Nou pa nan bò donte a la. Byen ke si w panse w ka donte m tou, nan donte, m ka met grif mwen anba kou w, oubyen m kole dan m rache lalèt ou, mwen frèt. Bon, se pa sa ki enpòtan. Ou konnen fòk nou bay ti blag nou. E pa sa m vin regle patnè m. Ou ka donte m si w vle, sa pa gade m. Ou vin eseye donte m, ou pa ka donte m, m met son deyò ou kouri. Sa e pa sa ki enpòtan. Frè m, vin wè pitit ou tande patnè m. Chache gen kontwòl pitit ou. Fokis sou pitit ou patnè m. Se enpòtan. Sonje yon lè m te ba w konsèy sa patnè m. Sonje yon bòpè te ba w konsèy de pitit ou. Paske nan vi a, se èv ou ki rete. Lè w mouri, se èv ou k ap pale de ou, se sa w fè. Donk wè pitit ou mouri, se pi gwo èv ou te ka genyen. Se bagay ou te ka kite sou tè a. Bon, se te yon konsèy, frè m. Mwen, m son moun kòmsi ki onèt, ki cool. Mwen pa di pa sa moun ka panse. Lide m ap di m toutan, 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 fè mesaj sa pase, ou ka wè l. Amen, ou ka panse kòmsi mwen menm m pral ba w pwoblèm si w vin wè timoun yo, ou ka panse kòmsi m ka fè yon reyaksyon dwòl, m ka kanpe dan di, m ka di yon bagay. Non. Negatif bro. Vin wè pitit ou. Tande frè m. Chache wè pitit ou se enpòtan. M di w sa deja e baz. Ou konn Instagram mwen, ou ka jwenn nimewo m, kontakte m. Si w pa vle pale a Fednaelle, m ap sèvi entèmedyè. M ap mennen timoun yo ba ou, men m pa prale kite w. Ou enjoy avè yo, pase tan avè yo, sa pa ka baz. Se te yon plezi. Chapo ba.